Oditè, oditris Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte n nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou Enfo Plis, non pa m se Dalès Selexan, bonswa tout moun. E rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a, La Mezon Blanch trè pridan nan lanmò Alex Pretti, 37 lane, nan Minneapolis. Pòtpawòl prezidan an, Karoline, deklare pa gen ankenn moun nan La Mezon Blanch ki ta renmen wè sitwayen ameriken yo ap mouri nan lari. Nan sans sa a, yo di yo pap fè konklizyon, yo prefere tann envestigasyon yo fini. Majistra Minneapolis la konkli li te pale ak prezidan an, li fè konnen Donald Trump dakò ke sitiyasyon ki gen la a pa dwe kontinye. Jacob Frey anonse gen sèten ajan federal k ap kòmanse kite rejyon an apati demen madi an. Chèf CBP a, Gregory Bovino pral kite Minnesota e se responsab fwontyè yo, Tom Homan ki pral ranplase l. Daprè sa CNN rapòte, DHS ta koupe aksè misye Bovino, responsab CBP, te genyen sou tout rezo sosyal li yo. Plizyè medya di La Mezon Blanch ap eseye pran distans li a tout repons ofisyèl yo te bay sou lanmò sitwayen 37 lane a. Daprè Luckson Sainvil. Epi nan peyi Irak, sistèm rada mobil ke Etazini te deplwaye ann Irak pou detekte tout kachèt anba tè iranyen yo, e sitou pou lokalize binkè lidè iranyen an, te pasyèlman dezaktive jodi a. Syantis iranyen yo ap kontinye travay pou dezaktive li nèt. An reyalite, lagè a deja kòmanse, men li toujou nan etap syantifik la avan li rive nan nivo militè. Fwa sa a, Iran pral etone Etazini ak lemond antye ak kapasite teknoloji li yo. Nan dat 25 janvye, Etazini te pran yon mezi rapid kont kriz politik la nan peyi a. Daprè deklarasyon ofisyèl yo, yo enpoze restriksyon viza ak revokasyon sou omwen 2 manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon, KPT, a, ki akize kòm moun ki ta sipòte oswa fasilite aktivite gang yo. Mezi sa a antre nan kad presyon entènasyonal ki ap fèt pou limite enstabilite politik ak sekirite nan rejyon an. Washington te repete pozisyon li klèman, nenpòt tantativ pou plis destabilizasyon ap pote konsekans dirèk. Avètisman sa a mete aksan sou angajman Etazini nan dosye tranzisyon an, pandan li voye yon siyal fò bay aktè politik yo sou limit ki pa dwe depase. Sitiyasyon an rete avèk anpil tansyon, ak anpil obsèvatè ki ap swiv kijan desizyon sa yo ap enfliyanse dinamik politik ak sekirite nan peyi a. Epi Iran deklare yo gen kapasite pou fè yon bonm nan mwens ke 2 semèn, se sa yon gwo ofisyèl nan rejim nan deklare. Mohammad Larijani, politisyen iranyen, Li klè, nan opinyon mwen, nou ka fè yon zam nikleyè nan mwens pase 2 ou 3 semèn. Nou se sèl nasyon ki kapab akeri zam nikleyè, men nou detèmine nou pa fè sa. Pandan lagè agresyon 12 jou kont Iran an, nou itilize mwens pase 25 pousan nan kapasite nou yo. Kidonk, 75 ki rete yo entak. N ap devlope kapasite nou aktivman, avèk plis fevè pase anvan. Toujou Jeneral Mohammad k ap pale, mwen ta di jeneral ameriken yo, epi sitou nazi sa a ki nan Mezon Blanch la, ke li sanble gade twòp fim aksyon. Sa a se pa yon fim. Lè l rive ann Iran, li pral sezi. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan rès mwa janvye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap salye Marie-Lourdes Ociel, Carline Ociel, Chantal Ociel, Aline Duchesne, Atiel Pierre, Ezechiel Junior Pompilus, Saoul Oxana, Misler, Roro Dorelus, Pierre Charles, epi Naika Cherelus. Moun sa yo toujou sipòte jounal la, yo kòmante l, yo pataje l e yo menm rive poste l. Jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Reyadis, Focus Destiny, Victoria Assoul Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Pwodiksyon Chè pou Legliz. Si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Cenexan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.